Nan silans, nan travay san pèdi sans. Ya, men Ayisyen nou konn sa li ye deja, jan sousou. Alright, nou retounen avèk yon lòt videyo, ou konnen Blaze One lage, so fò m te fè yon videyo. Blaze One e pwobableman rapè prefere m apre albòm sa, man. Misye panse anpil, misye byen matche avèk beat yo, tout bagay sanble. M pa konn si yo pral lage yon videyo avèk pou mizik sa. Ann reyaji ansanm avè l, paske m ap tann videyo a pou demen si Dye vle, nèg. Alright, ann kòmanse. Mantal Beats, holla at me. Ok, kòm nou ka wè, m te tande mizik sa deja, kote l lage, m fanatik Blaze One, men kote l lage, m tande l. So, m tande mizik sa deja. Men tande beat lan, nèg pa tande beat lan. Chak lè m tande mizik sa, man. Kòm li fenk soti, li fenk soti. Men m t ap tande l pandan m te li nan tren. Chak lè m tande mizik sa, nèg. Nan kas. E se, si te ka pa gen moun bò kote w lan, l t ap bon. Tande mizik sa, pa gen moun, kas nan zòrèy, pou wè jan l kòmanse l. Kòmanse bagay la avèk yon ti melodi tankou e bagay Nowèl, epi l lage avèk beat lan. Epi l transfòme l tankou yon reggae. M pa konn kòman misye, moun ki fè beat sa, man, big respè pou ou, man. Ou fò anpil, m renmen beat lan. Epi vwa misye mache byen avèk beat lan, man. M renmen l anpil. Mizik sa fè m sonje mizik li te fèk di konsa. Mesye dam lasosyete, mwen di n bonswa. Prete m zòrèy nou fò n pran ti chaj fò ti chita. Sa ka fè aktyalite n konnen se fanm kounya. E pou fanm m kwè mizik la rele. Li fè m sonje ti kadans sa, man. E yon bagay ki orijinal a Blaze One li ye, man. M renmen l anpil. Ay, madanm misye kite l pou pwogram Biden. Biden, m pa ka di bagay la. Talè lè w tande tout Ayisyen nan kò m la, m pa konn di non Biden. Pa konn li manman l, li pa konn ki papa l. Maiden, Vaiden, Laiden. Ay, ay, men konsa, madanm misye kite l pou pwogram Biden nan, nèg pa. Ay, m pa konn si nou konprann istwa k ap pase la. Misye gen madanm li, madanm li fè bagay Biden, epi kote misye, kote imèl la kòmanse vini, manzè chanje. Parèy, li konnen l p ap la ankò, li chanje a misye, kote misye an ti manyen li, li gentan fè estil sou misye, li gentan pral lekòl li, e ap fè pòz sou misye, pandan kote misye annik manyen l, bagay li gentan gen asirans li bay Biden. Mesye fè atansyon avèk medam yo. Papa m nan la sou kabann nan, li pa pale kreyòl. Mèsi Bondye. Men. nou. Depi fi a kite w pou yon lòt fi, nèg, se fini. Kite sa, ale nan yon lòt peyi pran yon lòt fanm. Nenpòt kote ou kapab la, ale anba la Benè Blokòs pran yon lòt fanm. Depi w wè se yon pou lòt fanm li kite w, e se fini nèg, se fini. Pa gen anyen w ka fè a sa ankò. Depi l kite w pou yon lòt fanm, sa pou ta fè? Si yon lòt gason te ka di, w al met bibit sou ou, chanje, ranje kò w yon fason pou l wè w epi l wè lòt nèg la, l di, a, m te fè yon erè. Pou lòt fanm, sa w pral fè, w pral met tete, frè a. Nah, men, depi yon lòt fanm, se fini, nèg pa, se fini. Ekri lèt, se pi gwo depi, pi gwo defi rèd. Kounya e de sis kole, li pèdi feeling nan gason so l pa crazy nèg. Ooh, pwogram Biden nan fè m pèdi madanm mwen. Ah, li pati l pa tann mwen, tann mwen. Eh, pwogram Biden nan fè m pèdi madanm mwen. Ah, l potko apwouve l chanje. Lè imèl la tonbe l move. Otorizasyon l konfime. Kòb tikè gentan sanble. L potko apwouve l chanje. Lè imèl la tonbe l move. Otorizasyon l konfime. Kòb tikè gentan sanble. Ooh, pwogram Biden nan fè m pèdi madanm mwen. Ah, li lage l pa tann mwen, tann mwen. Eh, pwogram Biden nan fè m pèdi madanm mwen. Ah. Ay fout tann, istwa a pral bèl pi rèd. Istwa a pral bèl pi rèd. Yeah. Pou jan mwen pè malonèt, m rele on matant USA pou ta fil pou mwen. Apèl la pa dekwoche, m santi m fistre lan lide m la fè sil sou mwen. Pa gen moun pou m rakonte, on sèl konklizyon sa konnen pral vin trip sou mwen. Aprè tout dekourajman, vin jwenn solisyon pa t panse ki pral vin pou mwen. Kounya matant dakò pou l aplike, imèl mwen tonbe m gentan asire. Otorizasyon m gentan apwouve, m ap panse lan avyon kijan m pral afiche. M desann avyon epi m ba l on apèl pou m fè l konnen san li la m p ap ka viv. Li di m cheri tèt ou genlè pati lan Etazini de Biden pa ka fri. Tande, tande, e poutèt sa m di w, depi fi a kite w pou yon lòt fanm, se fini. Si kontak pou matant li, matant fè papye, matant li pa vle pale a matant lan, misye rive isi, misye gentan wè jan pral byen pase, poste li menm avèk fanm lan, li kòmanse poste de mo, de mo, ah, m pa pral pale franse la, m al fè moun ri m non, kòmanse poste de kalte mo la k ap di, oh, ou konnen, mwen menm ansanm avèk manzèl nou te Ayiti, kounye a nou Etazini bagay sa, ou panse l pral fè foto devan stati, devan lanmè, tout, ah, pase, manzè ap byen pase, de Biden pa ka fri nèg pa, se swa m la oubyen fanm nan ale, misye pèdi fanm nan. Men bon chans pou ou isit deja frè a. Voye kò kèk kote nan Miami. Gen ti Ayiti la, w ap jwenn kèk ti Ayisyen. E sa pou w fè frè a. Depi w wè fanm nan kite w pou yon lòt fanm, se fini. Pa gen anyen w ka fè ak sa frè a. Pwogram Biden nan fè m pèdi madanm mwen. Li pati l pa tann mwen, tann mwen. Pwogram Biden nan fè m pèdi madanm mwen. L potko apwouve l chanje. Lè imèl la tonbe l move. Otorizasyon l konfime. Kòb tikè gentan sanble. L potko apwouve l chanje. Lè imèl la tonbe l move. Otorizasyon l konfime. Kòb tikè gentan sanble. Pwogram Biden nan fè m pèdi madanm mwen. Li lage l pa tann mwen, tann mwen. Pwogram Biden nan fè m pèdi madanm mwen. Ah man, e bèl album, bèl album, bèl album, e bèl album, bèl mizik. M tande yon bann avèk lòt yo, m pa konn kisa lòt la gen pou videyo. So, men, ou konnen m renmen Blaze One. M pa t janm fè yon videyo Blaze One deja, men M pa fè videyo pou views ankò, man. Mwen renmen misye, pil respè pou ou Blaze One, mèsi anpil pou tout mizik ou fè yo, man. M pap tann ou mouri pou m ba w respè a, pou m ba w love, pou m ba w love lan. Big respè pou moun ki fè mizik lan, man. Bèl bagay, mwen menm antanke fanatik, man, mwen renmen l anpil, mwen renmen l anpil. Bèl bagay ki toujou travay konsa, man. M pa janm wè nan nenpòt lang lan, man. Mwen renmen hip hop nan nenpòt lang nan. M pa janm wè kote yon rapè fè yon mizik, man, kote ke li ka fè yon istwa ke kòmsi w santi, man, misye te viv la. Misye fè yon bagay penitansye, man. M te panse misye te nan prizon, misye pa t nan prizon. Misye gen de kalite jan l fè mizik yo, sa w ap wè se yon nèg ki konn ekri anpil, man. E nan fason misye ekri, m wè J. Cole fè mizik konsa, man. Like, misye fè yon mizik ki di, mizik kote e premye fwa l al fè bagay lan. So, mwen renmen jan Blaze One fè istwa l yo, man. Epi misye fè de kalite, misye fè yon mizik ki di 1806 à nos jours. Misye gen yon bann mizik li fè, man, tout bagay yo gen yon bann leson ladan. Sa k pa gen leson, se yon mizik ou ka vibe, ou ka chill ladan. So, mèsi anpil Blaze One. Big respè pou nou tout ki retounen. Ou konnen, les jeunes sociaux la. Nou pral fè kèk plis videyo. E bòn ane. M gentan, kòm Blaze One pa gen lòt videyo demen, m ap fè yon lòt videyo. Men, tout moun, mwen renmen nou anpil. Pase bòn, m pa konnen, man. Pase yon bon tan. Bye bye. E n a wè demen.